Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alelouya. Alelouya. Le sang de Jésus. Amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus. E nou remèsye le Seigneur ki bay posibilite sa a. E nou kapab kontinye ap pataje pawòl li. E se yon privilèj, nou pa merite sa. Men le Seigneur kontinye fè gras. E mèsi avèk ou menm ki toujou rete konekte e ki toujou rete motive e pou batay la. E nou santi ke ou kontinye e pwouve e oubyen ou kòmanse, ou kontinye ap montre e devouman oubyen zèl ke ou genyen pou levanjil. E sitou nan dènye jou sa yo, nou di Bondye mèsi e nou kwè Bondye ap kontinye ede nou pou nou avanse e nan batay la. Donk, nou tounen pou nou kapab fè kontinite oubyen swit avèk sijè e ke nou ap trete depi jou pase yo, e ki se e le sonje et la vision. Donk, jou pase yo, nou te eseye gade e diferan tip de vizyon e ki vrèman e egziste. E nou te eseye gade vizyon espirityèl lan, e nou te gade vizyon ouvèt lan, vizyon an ekstaz, e vizyon ouvèt la ansanm avèk ou. Gloire à Dieu. Nou te gade yo, nou te fè anpil pale sou yo. E ou menm ki pa t gen chans tande e premye ansèyman sa yo, ou kapab ale sou chanèl lan, sou paj Facebook lan, e w ap kapab tande yo, oubyen ou menm ki sou gwoup WhatsApp nou, e w ap kapab fè yon ti toune e pou gade ansèyman avan yo, w ap plis byen konprann, e w ap plis byen konprann e sijè a oubyen e sonj lan avèk vizyon an, w ap konprann yo pi byen. Donk, nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye glwa, an depi de tou sa èlmi an fè pou li mete do nou atè, men Bondye kontinye kanpe. E nou remèsye le Senyè ki pa janm lèse nou e ki ap kontinye beni nou, pwoteje nou. Donk, aprèmidi an, e nou genyen yon lòt pwen ki vrèman enpòtan e ke nou pral debat ansanm avèk ou. E pwen sa li vrèman enteresan e w ap renmen tande li. Donk, tande byen. Men ki rezon, men kèk rezon ki fè Bondye pale avèk moun pa li yo nan sonj e nan vizyon. Men kèk rezon ki fè Bondye pale avèk moun pa li yo nan sonj e nan vizyon. Donk, aswè a, nou pral elabore otou de sou tèm sa a. Nou pral ba ou rezon, nou pral ba ou rezon ki fè Bondye pale avèk nou fasilman dans le songe et dans la vision. Gloire à Dieu. Premye bagay, oubyen premyè choz ki fè Bondye pale avèk nou pandan n ap dòmi oubyen pandan je nou klè, se pou l kapab ba nou direksyon destine nou. Alelouya, gloire à Dieu. Se pou l kapab ba nou direksyon destine nou. Direksyon pou l kapab oryante nou kote l prale avèk nou. Pou Bondye kapab oryante nou wout l ap fè avèk nou, kisa n pral ye demen, kisa n pral ye nan sosyete a. Donk se pou sa k fè, se sa k fè Bondye pale avèk nou, mes chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur. Destine nou, reyisit vi nou, kote ke nou dwe rive. Èske nòmalman, èske nòmalman Bondye genyen plan pou l ale lwen avèk mwen? Èske nòmalman, alelouya, èske li pa ka lwen avèk mwen tou? Ki kote l vle rive ansanm avèk mwen? Donk, Bondye pale avèk nou pou l oryante nou, pou l ba nou e sa yo rele la direksyon, mes chers amis, e dans le Seigneur. An nou gade pakou pèp sa a oubyen gran pèsonaj sa a e ki reprezante kòm papa dè nasyon, men se pa papa pèp Izrayèl pli presizeman, men se le pè dè nasyon osi nou kapab di sa. Gloire à Dieu. Ebyen nou santi li enpòtan pou nou manyen Bib la aprè midi an. Menm jan nou di w moman dansèyman sa se yon moman nou zanmi Bib anpil. Nou renmen pwouve sa n ap di yo. Nou pa vle di anyen avèk pwòp nou menm, men nou ti aske sa ke n ap di yo, yo genyen fondman, yo genyen de baz trè pwofond e nòmalman e sa n ap di yo, se pa di pou di. Chè frè e sè, Jenèz chapitre 12, Seyè a di Abraram konsa, pati kite peyi w la, kite tout fanmi ou, kite kay papa ou, ale nan peyi m a moutre w la. M ap ba ou anpil pitit pitit, y a tounen yon gwo nasyon, m a beni ou, y a nonmen non ou toupatou. W a sèvi yon benediksyon pou tout moun. Amèn. M ap voye benediksyon mwen sou tout moun ki va mande benediksyon pou ou. Men m ap madichonnen tout moun ki va ba ou madichon. Gremèsi ou, tout nasyon sou latè va jwenn benediksyon. Alelouya! Granmèsi ou, tout nasyon sou latè va jwenn benediksyon. N ap rete la nan lekti an. Chè frè e sè dan le Senyè, sa se, m kapab di, pakou Abraram, papa nou. M pa ka di frè nou, men m ka di papa nou. Donk, sa se baz pakou ministè Abraram. Abraram. Alelouya. Chè frè e sè dan le Senyè, pa bliye n ap pale sou la direksyon de destine. Bondye pale avèk nou pou l ba nou direksyon destine nou. Lè nou pale direksyon destine, sa vle di kote l prale avèk nou. Donk, kisa l pral fè nou ye nan sosyete a? Ki valè l pral pèmèt moun ba nou? Donk, sa vle di, ki nivo nou pral genyen? Ki itilite nou pral genyen? Èske n ap yon moun itil oubyen n ap yon moun initil? Donk, sa vle di, Bondye pale avèk nou pou l montre nou sa yo. Ebyen, se konsa, chè frè e sè dan le Senyè, nou genyen granpè nou, Abraram. Bondye deside pale avèk Abraram, Abram, pou l di l kite peyi Karan, nòmalman kote li te sitiye l alepòk, e pou l pati pou peyi Kanaran, chè frè e sè. E pandan l di l kite Karan, mè byeneme, se konsa, Bondye tou pwofite okazyon pou l pale avè l, pou l di li, li di pou l ale nan peyi l ap montre li, men li di, m ap ba ou anpil pitit pitit. Tande sa byen. M vle w sezi mo sa e make mo sa, e m vle w ban mwen atansyon w sou mo sa, kote ke Bondye di Abraram, Donk, kite peyi w la, m ap montre w yon lòt peyi pou w ale, asavwa Kanaran. Men, gon lòt bagay ki terib, yon bagay ki parèt enposib, se lòske Bondye di Abraram l ap ba li anpil pitit, l ap ba l pitit, pitit, pitit. Donk, Abraram santi sa dwòl paske li deja nan aj 75 an. Pa gen posibilite ankò pou l gen pitit. Pa gen posibilite, li dezespwa, li pa met espwa l sou bagay pitit ankò. Paske finalman, li santi, donk, li santi nòmalman pou li menm, li p ap kapab genyen pitit. Ebyen, chè frè e sè dan le Seyè, men Bondye ki di misye sa. Ebyen, se konsa, mè byeneme dan le Senyè, li di toupatou sou latè yo pral nonmen non w. Donk, Bondye pale Abraram la, avèk Abraram, donk li moutre l direksyon lavi l. Tande byen, wi. Sa vle di, li di l li pral gen anpil pitit, e li di l ke toupatou sou latè yo pral nonmen non w, sitèlman w ap vin yon grand nasyon, sitèlman nasyon nan ap pwisant, nasyon nan ap trè fòt, ebyen li di, Bondye di misye, donk toupatou sou latè y ap nonmen non w. Alelouya, glwa a Dye. Amèn, alelouya, alelouya, glwa a Dye. Kidonk, se konsa, mes chers amis, sèvitè a pa fè ni de ni twa, li pran madanm ni, epi l pran Lo ki te ansanm avèk li, epi li kite Karan, li pati pou Kanaran. Alelouya, glwa a Dye. Li kite kote l te ye a. Lè misye rive Kanaran, bagay yo pa t twò bon, gen kèk ti pakou ke l fè. Gen kèk ti pakou ke l fè, l pa t dwe fè yo. Men li toujou tounen. Se konsa, Abram, Bondye te deja di l sa. Pou li menm, li pa t panse. Li pa t panse. Donk, se yon bagay ki te kapab rive fèt, kote ke pou li vin genyen, pou li vin genyen yon pitit. Pou l vin gen pitit, li pa t panse sa. Men Bondye te pwomèt li, l ap ba l yon pitit nan pwòp zantray li. E sètènman, l te vin fè Izarak. E Izarak sa li menm, glwa a Dye, se te dezyèm jenerasyon. E twazyèm jenerasyon an, se Izarak vin fè Jakòb avèk Ezaou. Jakòb, Ezaou, twazyèm jenerasyon. Ebyen, se konsa, chè frè e sè, ou konnen istwa Ezaou e Jakòb, kòman sa te ye. E nan entèlijans, e Jakòb, Jakòb te pase sou Ezaou. Se vre, se te yon pè pitit, menm jan manman m renmen di l. Se te yon pè pitit. Ebyen, nan entèlijans, e Jakòb pase sou Ezaou, epi li pran dwa denès lan, ki se ene a. Kidonk, mè chèzami, nou wè kòman sa te ye lè nou eseye gade istwa Jakòb avèk pitit yo, kòman sa te ye, e sitou lè Jakòb kòmanse ap antre nan aj, bagay yo te vin yon ti jan dwòl. Bagay yo te difisil, men genyen youn nan pitit yo, Bondye te vle fè yon preparasyon pou le pèp d'Izrayèl, e kiyès ladan yo? Se te Jozèf. Jozèf, anpil moun konnen l sou non sa, ti nonm rèv lan. Donk, depi Jozèf piti, Bondye kòmanse ap revele l kote l pral avè l. Bondye ap montre Jozèf kisa l pral ye. Bon, m p ap rete nan istwa Jozèf la, m p ap rete ladan l. Men se direksyon an pou m montre w. Depi l piti, sa vle di gen anpil nan nou la, depi nou piti, gen bagay Bondye kòmanse ap di nou, men je nou pa ouvri. Men apre w fin tande ansèyman sa, m deklare se pou je w ouvri nòmal, epi pou w afwonte, pou w avanse, pou destine w, mes chers amis. Chè frè e sè dan le Senyè, e lòske e bagay yo kòmanse, e Jakòb kòmanse antre nan aj, vin genyen grangou ki kòman, ki te vin gen grangou ki tonbe sou peyi a. Epi kounye a la, men avan, yo te, mesye frè Jozèf yo te vann li paske papa misye te pi renmen l. E se konsa yo vann li, epi avèk moun, e avèk wa Potifa, yo vann li. E lè yo vann li, yo vann li kòm esklav. Epi al di papa l konsa, se bèt nan bwa ki manje l. Sa se frè li yo. Kidonk, mes bien-aimés dans le Seigneur, tande sa byen. Men, m gade sa kòm yon preparasyon, mwen menm, m gade l kòm sa. Lè grangou vin tonbe sou fanmi an. Fanmi an pa ka jwenn manje pou yo manje, se ann Ejip pou yo desann al achte ti bagay. Ebyen, finalman, Jozèf pa t ka, te rive yon lè l pa t ka kenbe pou l te fè nèg yo, pou l pa t kòmsi fè nèg yo wè se li menm. Finalman, l te asepte, l te dakò. Alelouya! E sa k fè, kite m di w sa, kèlkeswa moun k ap tande ansèyman sa a, kote Bondye di l pral avè w la, se la l pral avè w. Menm si ènmi an ta ap radote, menm si l ta ap voye pye, kot Bondye di l pral avè w la, se la, sof ke ou menm rete nan plan an. Alelouya! Rete nan plan an. Donk, pa bliye, se mo Abraram, se sa Bondye di Abraram nan, e ki mande m pou m fè pakou sa yo ansanm avèk ou, mes bien-aimés. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, alelouya, gloire à Dieu. Èske w ka di alelouya, alelouya? Èske w ka di alelouya? Kidonk, mes bien-aimés, tande byen, lòske grangou vin tonbe sou peyi a, epi Jozèf fè frè l yo rekonèt li pandan y al achte, epi l voye, amèn, mesye yo vin chache papa l. Donk al li tèks la, w ap jwenn plis detay sou li tèks la. Li voye mesye yo vin chache papa li. E lòske mesye yo vini al chache papa yo, waw, epi papa yo desann ann Ejip. Misye priye, Jakòb priye, se ann Ejip Jakòb depafini. Kidonk, ebyen, se depi lò, chè frè e sè, se depi lè sa a, pèp Izrayèl la kòmanse ap grandi nan peyi Ejip. Labib di yo te anviwon 70 lè yo desann nan peyi Lejip. Men pèp ki genyen yon plan sou yo pou yo vin yon grand nasyon, yo kòmanse ap grandi. Labib di, mesye Ebre yo tèlman gwo nèg, yo tèlman gen fòs. Pa gon nasyon ki gen kouraj, kouraj nèg sa yo genyen. Pa gon nasyon ki ka kontre kare yo tèlman nèg yo gen anndan. Si nèg sa yo ba ou e yon kou, se yon kou tout bon ou pran. Ebyen, se konsa, mes bien-aimés dans le Seigneur, pèp la la. E lòske pèp la dans le pays d'Égypte, se konsa pèp la kòmanse ap konprann de doulè. Pèp la kòmanse ap konnen de moman trajik, de moman difisil, de moman dwòl. Pèp la kòmanse ap soufri anba men Ejipsyen yo, chè frè e sè. Yo kenbe pèp la ann esklavaj. Ejipsyen yo, wa ejipsyen an, asavwa Farawon, yo kenbe pèp la ann esklavaj. Lè Jozye te fè, so, lè Jozèf te fèk rive, te gen anpil afeksyon, wi, men kou, amèn, Jozèf ale e wa ki, lè Jozèf te rive a, wa ki te la a, li menm li vin mouri, vin gen yon lòt wa moute, men pèp la kontinye ap soufri, pèp la vin ap pran anpil brimad, mes chers frères et sœurs dans le Seigneur. Ebyen, se konsa, mes bien-aimés dans le Seigneur, lè pèp la ap soufri, e se kounya, e se konsa Bondye, e nan mitan yo ankò, Bondye pral deside, e pou l fè ti Moyiz, yon liberatè. Yon tip de Jezi Kris, wi, Moyiz, Donk, Bondye deside pou l fè Moyiz. E se la Moyiz grandi, mesye, nou konn istwa a pi byen pase m, nou menm k ap tande m nan. Tande byen, rive yon moman, rive yon moman, y ap touye ti gason, y ap touye ti gason, men ti Moyiz li menm, pandan wa Farawon bay lòd pou yo touye tout ti gason, men Moyiz manman l al lage l nan yon ti rak bwa, nan yon panye, e tande byen, tande byen, men pitit wa a ki vin benyen nan rivyè a, epi l gade l wè ti pitit lan, li deside pran ti pitit la al lakay li avè l. E manman ti pitit la k ba l tete, poukisa? Se paske manman, sè Moyiz te la ap veye l. Sè Moyiz te la ap veye l, epi l tou al di, li tou di prensès lan, m pral chèche yon manman ki pou ba l tete. E l tou al dèyè manman l. Epi l la anndan kay wa a. E poukisa nòmalman y ap fè touye ti gason? Se dan se sans moman y ap fè touye ti gason, chak ti gason k fèt. Paske yo vle. yo pa vle pèp la ap grandi, yo pa vle pèp la ap evolye, ap monte jan y ap monte a. Paske Ebre yo vin tèlman anpil, yo depase Ejipsyen yo, mè byeneme. Ebyen, men ni, alelouya. Men pèp Bondye te di Abram, mesye, Abram pa la non. Bondye te di Abram pèp la pral, ras sa menm l ap vin yon grand nasyon. Men pèp sa kòmanse gran an Ejip. Alelouya. Tande byen wi chè frè e sè. La direksyon. Bondye pale avèk nou nan vizyon, nan sonj, pou l ba nou direksyon destine nou. Kote l prale ansanm avèk nou. Èske w ka di amèn? Epi se konsa, mè byeneme dan le Senyè, vin rive yon moman Bondye bezwen pèp la pou l antre nan peyi ke l te pwomèt yo a. Wi, nan peyi ke l te pwomèt li t ap ba yo, ki se Kanaran. Bondye bezwen antre a pèp la. Li bezwen fè pèp la tounen lakay yo ankò. Paske Bondye di, peyi sa a se peyi kote lèt ak myèl ap koule, kote ke gen manje, pa gen soufrans la. Wi, alelouya. Pandan Bondye bezwen pran pèp li, se konsa Ejipsyen yo pa vle kite pèp la. Wi, wa Farawon kenbe pèp la an otaj, wa Farawon pa vle lage pèp la. Tande byen, chè frè e sè, alelouya, dan le Senyè. Piske wa Farawon kanpe anfas pèp la, li pa vle bay pèp la pase. Ebyen, wa Farawon avèk tout peyi l la, yo konnen anpil doulè. Yo konnen anpil doulè, prè de 10 plè vide sou peyi Lejip. Gen moman yo rete, alelouya, alelouya, glwa a Dye. Moman yo rete, krikèt anvayi yo, mouch a vè anvayi yo, vèmin anvayi yo. Donk, gen de lè yo rete fènwa anvayi yo paske yo pa vle libere pèp la, lagrèl sou tout peyi a. Mezanmi, mirak bèt mouri, e bèt yo mouri. Yo la, yo kenbe pèp la, jiskaske yo rive yon lè yo pa ka kenbe tèt ankò. Epi finalman, yo kite pèp la, chè frè e sè. Alelouya, la direction de Dieu. La direction de Dieu, c'est très importante. Lorsque normalement Bondye pale avèk nou pou l ba nou direksyon ke nou dwe pran. Alelouya! M deklare ke Bondye ba w direksyon. Ke Bondye ba w direksyon, jèn gason, jèn fi. Ke Bondye ba w direksyon. M santi si w te gen direksyon, kote w ye la, se pa la w t ap ye. Jan w ap soufri la, w pa t ap soufri konsa. Se paske w pa gen direksyon ki fè w imilye konsa, ki fè w pa pran anyen pou anyen, ki fè w pa pran lavi w oserye. Se paske w pa pran direksyon, w pa manke direksyon. Ebyen, mè byeneme dan le Seyè, finalman, Bondye libere pèp la apre anpil chita Moyiz chita avèk Farawon, epi finalman, Farawon lage pèp la. E lè Farawon santi pèp la ale tout bon vre, mè byeneme dan le Seyè, o, lè l wè pèp la pati, l ale tout bon vre, misye lage dèyè pèp la avèk cha de gè. Amèn. Ou panse bagay la ta fini, li pa fini. Lè yo rive devan lamè wouj, pèp la pa wè sa pou yo fè. Ay! Pèp la pa wè sa pou yo fè. Pèp la ap plenyen nan pye Moyiz. Pèp la ap kriye, pèp la ap plenyen. Men Bondye te gen estrateji a. Bondye te gen kontwòl la. Bondye te gen mwayen pou l pase avèk yo. E se la, alelouya, amèn, youn nan pi gwo mirak, amèn, ki make Labib, se lòske lamè wouj fann, alelouya, an de, epi tè, chemen fèt nòmal pou yo pase sou li. Alelouya, chemen fèt nòmal, yo pase, epi yo ale. Alelouya. Men byeneme dan le Seyè, ban m di w yon bagay, ou ka toujou ap soufri, men lè lè pa w la rive pou libere a, pa gen ti malfektè k ka bare w. Amèn. Si w dakò sa, di amèn, amèn. Ay, te m di w yon bagay, ou ka toujou ap tribile, gen de moman difisil, sitiyasyon terib w ap travèse, ou ka, amèn, amèn, bagay yo ka parèt difisil tout bon, men byeneme, men an verite, lè Bondye di w l ap sòti avè w la, l ap sòti avè w vre, e aprè lamè wouj, sètènman, yo pati, yo pati, se vre, anpil tan nan dezè a, yo pran anpil mati sou wout la, amèn, lè yo sòti, gen yon kote, gen yon dlo, Jouden an bare yo, larivyè Jouden bare yo, Bondye fè demach li mete yo deyò, miray Jeriko bare yo, Bondye fè demach li mete. mete yo deyò, e finalman, kote l te di l t ap antre avèk yo a, Kanaran, li antre Kanaran. Alelouya. Amèn. Li antre, amèn, nan peyi ke l te pwomèt yo a. Sa vle di m vin di w yon bagay aswè a. Kèlkeswa moun k ap tande ansèyman sa a, sa Bondye te di w la, l ap fè l vre. Bondye pa enkapab. Bondye pa enpwisan. Alelouya. Bondye pwisan. Si l pa fè l, se li k pa vle, men l gen kapasite pou l fè l. Alelouya. Donk, m pa konn kisa k mete dlo nan je w. M pa konn kisa k fè w ap soufri. M pa konn kisa ki fè moun ap imilye w, men kite m di w sa, m pa konn kisa k fè moun ap pase w nan betiz, moun mete w dan lesklavaj, m pa konnen, alelouya, amèn, kiyès k ap tande m la k nan eta konsa, men kite m di w yon bagay, wout la trase konsa, paske m santi se an Ejip ke w ye la, amèn, moman difisil sa yo w ap travèse, moman grangou sa yo, alelouya, worochotokobakata, amèn, santa hokabakitasa, alelouya, moman terib sa yo w ap travèse a, m santi pou m di w sa aprèmidi a, aprèmidi an. Donk m santi pou m di w sa, se an Ejip ou ye, ou mèt kite moman an pase. Sèlman fè Bondye konfyans. Sèlman rete dans la présence de Dieu. Amèn. M ap pale avèk moun k ap pran dimansyon. M ap pale avèk moun, alelouya, ki sou batay. M ap pale avèk moun, alelouya, ki gen de pwojè de pè e ki genyen de gran plan sou vi yo. E de moun, alelouya, ki prale lwen ak Bondye. Moun ki deja jwenn direksyon. Moun Bondye direksyone yo lavi yo. Bondye montre yo destine yo, kote l prale avèk yo. M santi pou m di w yon bagay. Ou pa ka rive Kanaran si w pa pase an Ejip. Paske fò w fè klas la. M santi fò pèp la te pase an Ejip, alelouya, pou yo konnen kòman moun. Alelouya, amèn, amèn, pou yo konnen maltretans, fò yo te pase an Ejip, alelouya, pou yo te maltrete, matirize yo, lè yo rive nan peyi, amèn, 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 pwomiz, lè yo rive Kanaran, pou yo pa al kontinye maltrete moun tou, pou yo konn kòman pou yo konpòte yo, e a chak fwa yo ta vle, amèn, fè yon bagay ki odela, ebyen, nòmalman, pou yo gade kote yo sòti. Men byeneme dan le Senyè, bon m di w yon bagay, m santi pou m di w jèn fi, jèn gason. Donk sa k ap travèse w la, se paske w an Ejip ki fè sa. Men ou p ap rete an Ejip toutan, se yon pasaj li ye. O, alelouya, Ejip la se yon pasaj pou w kapab ale. Alelouya. Men m santi pou m di w tou, gen anpil, amèn, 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 gen anpil moun ki an Ejip la, k ap tande m la. Tande byen sa m ap di a. Ke Bondye ouvri lespri w pou w konprann ansèyman aprèmidi a. Paske m santi Bondye pase avèk yon pwisans, avèk yon lòt vag. M santi vag la yon lòt jan la. Alelouya, glwa pou Bondye. Donk gen moun ki anndan, ki an Ejip lan, se paske Bondye vle kraze w, Bondye vle prepare w, Bondye vle fòme w. Se fòme Bondye vle fòme w menm. Wi, se yon fòmasyon ke li ye, se yon fòmasyon ke li ye. E m santi pou m di w pran fòmasyon avèk kouraj, menm si w ta jwenn moun k ap di w dekouraje w, menm si w ta jwenn moun k ap di w kite sa bay vag, ki bagay levanjil sa, ki bagay legliz sa, men m vin di w aprèmidi a, kenbe pi djanm tande, paske se yon pasaj li ye, w p ap ret ladan l toutan. Se yon pasaj li ye. E lòt bagay avèk moun k ap pran nivo, pa bliye, aprè yo sòt, pèp la sòti, alelouya, amèn, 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 an Ejip, gon jou den, amèn, genyen yon lamè wouj k ap tann yo, yon blokis. M santi pou m di w la, se avèk lafwa pou w avanse nan batay la. E w ap wè tout obstak ki kanpe devan le pèp d'Izrayèl pou yo travèse, se lafwa yo mete. Se lafwa Bondye mande yo. M santi pou m di w nan sa w ye a, se lafwa pou kenbe men. Amèn. Pa asepte, pa dakò, amèn, moman difisil sa k ap travèse w la. Pa sèlman kontanple, nikman ba l pye leve sou ou. Men se pou w kanpe anfas li. E se lè w kanpe anfas li, epi kounye a Bondye li menm, l ap moute ansanm avè w. Le pèp d'Izrayèl etanke premye pèp Bondye, wi, se byen wi, sa m di a. Pèp Izrayèl, se premye pèp Bondye ke yo ye. Nou menm, nou se dezyèm pèp. Legliz lan se dezyèm pèp. Wi, se yon plan k fèt, epi kounye a nou menm n antre nan plan an. Ou konprann? Nou pa t ladan l. Donk, men se Jezi Kris ki tèlman renmen nou, epi l fè plan an pou nou. Kounye a, nou se dezyèm pèp, alelouya. Se sa k fè te gon premye Adan, oblije gon dezyèm Adan ki se Jezi Kris. Donk, ki vini nòmalman, men byeneme, pou kisa? Pou sove nou. Sa vle di, kounye a la, Bondye pale avèk Abraram. Kounye a, li di Abraram, men byeneme dan le Seyè, li pral fè l yon grand nasyon. Donk, li pral, kèlkeswa moun, kèlkeswa moun, alelouya, ki pale byen sitou pou pèp Izrayèl, li pral beni yo. Donk se yon pèp ki p ap piti. Ebyen se konsa chè frè e sè dan le Seyè, lè pèp la kite peyi Lejip, yo pase, alelouya, yo pran wout la pou Kanaran, e lè yo rive Kanaran, nòmalman, yo vin yon grand nasyon vre. Men aktyèlman la, pandan m ap pale avè w la la, le pèp d'Izrayèl se yon grand nasyon ke l ye. E tout lemond antye, lemond antye konn sa. Lemond antye, pa gon peyi nan mond lan k pi pwisan, pi fò pase pèp sa. Amèn. Pase, alelouya, amèn, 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 jwif yo. Tout moun ka di w sa. Donk, jwif yo, yo gen anpil fòs, yo gen anpil kapasite. Donk, sa, ou dwe konnen l, mè byeneme dan le Seyè. E sètènman, donk, e sa Bondye te di a, e se sa l ye. Jounen jodi a, gade le pèp d'Izrayèl, malgre yo dan landisisman, malgre yo retwouve yo, dan legareman, yo egare, yo epapiye nan tout nasyon yo. Men gen yon lè, yo pral rasanble ankò. Gen yon lè, yo pral re-antre nan plan, chè frè e sè, paske gon pwogram ki fèt. Wi, alelouya, o moman de la grande tribulation, yo pral kòmanse rasanble. Wi, yo pral kòmanse regwoupe yo ankò. Wi, alelouya, paske Bondye ap bezwen prezans yo. Alelouya, pou y al preche yon levanjil etènèl. Tande byen, mè byeneme dan le Senyè, kite m di w sa, si toutfwa premye paran nou yo ki t ap sèvi Bondye, donk yo menm se te premye pèp, Bondye, yo te pase wout la konsa. M pa bezwen di w pou nou menm n ap pase l tande. Donk sa vle di premye bagay, alelouya, ki enpòtan ke ou bezwen konnen la a. Donk pou Bondye, e nòmalman Bondye pale avèk nou nan sonj, nan vizyon, se pou l ba nou direksyon, alelouya. Se pou l ba nou nòmalman direksyon, pou l di nou men kote m pral avè w. A wi, men ki bò m pral avè w. Tande sa, èske ou pa wè direksyon Abraram nan? Li di, men kote m pral avè w, Abraram. Ebyen se konsa nòmalman, alelouya, amèn, amèn, kote Bondye te di Abraram nan, se la vre, li rive avèk Abraram, men kounye a, nasyon sa vin yon grand nasyon tout bon. Sa vle di m vle di w sa, chè frè e sè, lè w ap dòmi, lè w rete an kontak avèk Bondye, lè w gen yon zòrèy espirityèl, ou gen yon zye espirityèl, sa pa piti. Lè w gen yon zye espirityèl pou w ap tande la vwa de Dye, pou w ap tande la pawòl de Dye, sa vle di kèlke choz. Sa vle di kèlke choz pou w ap tande sa Bondye ap di. Pou w ap tande sa Bondye ap di, madanm, mesye, pou w ap tande, amèn, kòman Bondye ap pale, pou w ap tande langaj Bondye. Sa pa piti ditou, alelouya. Sa k fè ou nou chak ki la, m swete ke m deklare sou vi nou, ke Bondye ba nou direksyon batay la, tande. Ke Bondye ba nou direksyon destine nou. Paske.